Yo apeprè 40 konsa, sila ki jwenn chans pou chanje lavi yo. Gras a zèv ke David Malone, madanm ni Sandra ak Legliz Metodis Dayiti te mete kanpe pou akeyi timoun ki pi pòv yo. Bò isit la, yo benefisye tout sèvis sosyo de baz yo, jan Konvansyon Dwa Timoun yo egzije l. Men, prensipal objektif Maison des Enfants an, se pèmèt timoun sa yo viv nan yon bon jan fanmi, epi resevwa bon kalite pen lenstriksyon. Legliz Metodis Dayiti ki vini avèk entèvansyon sa a, se pa rapò a jan lari an ye, pa rapò a tout timoun nou wè ki nan lari an, se te kapab omwen fè le minimum. Objektif nou se ede timoun yo, ankadre timoun ki pa gen, swa paran yo pa kapab avèk yo, oubyen timoun sa l pa gen manman, l pa gen papa. Direksyon mezon an, pou fasilite epanouisman timoun yo, òganize lavi yo dapre twa prensip de baz sa yo, ki se anmizman, viv ansanm, edikasyon. Premye prensip la se pou yo ka jwi lavi timoun yo, nan aprann chante, fè espò, di pwezi ak tire kont. Dezyèm prensip la ede yo viv tankou moun, nan aprann viv ansanm, diskite sou reyalite ki viwonnen yo. Konsa tou yon tradisyon vin devlope nan fwaye a. Chak fen mwa, responsab yo reyini tout moun pou fete anivèsè timoun ki fèt nan mwa a. Yon moman ki bay anpil kè kontan. Yo jwe, yo anmize yo, yo defoule yo pandan y ap sosyalize youn ak lòt. Enstitisyon an konsantre tout jefò l nan edikasyon pansyonè li yo. Li ba yo bon jan ankadreman. Nan fwaye a, lè lekòl, 9 è nan maten, tout moun, liv ak kaye nan men. Y ap etidye sou sipèvizyon pwofesè ki la pou ede yo. Nou viv tankou frè ak sè, nou pa bay lòt kou, nou pa nan goumen. Jan m ye la, e pa konsa m te lakay mwen, m pi alèz ke lè m te lakay mwen la. Nou viv ansanm, tout sa n ap fè nou met men ansanm nou fè l. Nou travay ansanm, nou al lekòl, nou aprann. E m santi m byen isi a, m santi m alèz ke jan m te lakay mwen. Nan apremidi, apre yon bon plat manje, vant timoun yo byen plen. Yo pran chimen lekòl. Collège Méthodiste de Frères, youn nan bon lekòl nan peyi Dayiti, akeyi yo gratis ti cheri, san peye 5 kòb, ni pou kantin, ni pou founiti. Direksyon an pa regrèt inisyativ sa a. Yo plis ke satisfè de pèfòmans timoun yo. Timoun Maison des Enfants yo, se yon seri de timoun ki trè entelijan, gen nan yo, yo toujou klase pami meyè elèv ki lekòl la. Men, depi premye ane yo rive a, gen nan yo k ap loreya nan klas yo. Misyon mezon an tou, se akonpanye jèn yo jistan yo vin grandèt majè. Ak yon fòmasyon ki gen repondong, bon jan disiplin nan lavi yo, otonomi yo asire. Nou gen anpil ansyen nan lekòl sa a, nan seksyon apremidi sa a, ki kounye a ap travay, e gen ki fin fè klas yo nèt, nou pa ta, nou, sa nou pa t janm panse a sa, gen, te gen ki ta pral fini etid yo nèt, gen ki fini etid yo nèt, e gen ki reyisi lavi yo, ki kòmanse ap travay. Nou kòmanse satisfè de travay ki kòmanse, k ap fèt la. Menm si travay Maison des Enfants ap fè a se yon gout dlo nan lanmè, tèlman gen timoun ki nan bezwen e ki swaf yon demen miyò, men sitou se yon flèv k ap koule nan dezè. Jèn sa yo k ap pran pli nan pwogram Maison des Enfants an se yon semans lespwa pou yon devlòpman dirab.